Sajès nèt ale! Se sa rap kreyòl ye. Se konpetisyon. Se bif. Men fò nèg yo konn nivo bif la. Paske si w ap pran nan nèg k ap parèt, k ap di e yo k pi fò, e yo k pi gwo, e yo k pi gran. E sa tout rapè ap di de tèt yo. Kèlkeswa nivo rapè a, l ap di e li k pi gran. E se devwa l pou l di e li k pi gran. Se yon bagay l ap vann. Wa konprann? Men pi gran gen diferan jan l gran. Paske, pa bliye triyang nan non. Li gon jan l gran, pi gran. E tankou son nèg e pa e e e e e Sonson lan mande m lòt jou top la ou pa panse yo k papa rap non monchè m pa ka papa rap monchè e kòman w fè papa rap la atis m pa ka papa rap m son gran papa rap ou pa konprann m son gran papa rap kreyòl Master Dji se gran gran papa rap kreyòl. Ou pa konprann? E kounye a m gon pakèt pitit rap kreyòl ki papa. Men sa l ye. Men chak moun ap fè sa pou yo fè. Sa k fè m ka di w m son gran papa rap kreyòl zanmi. Gen istwa m ka ba w de rap kreyòl ke w menm ou potko fèt. Ou pat ko la, ou potko fèt. Gen nèg kap rap la, yo potko fèt. Gen nèg la si w di l pale m de Teddy Fresh, li pap konn sa k Teddy Fresh la non zanmi. Youn nan rapè fire ki te parèt nan rap kreyòl mechan. Teddy Fresh te rankontre yon ti dam pandan m t ap sot lekòl, li te rele Kisha apre sa m tonbe ba l pawòl. Menm 4 avèk 5 fwa mwen di l ke m twouve li bèl, li di mwen ti cheri w pa bezwen pale an ritounèl, ban m yon ti bo sou bouch, telefòn ak adrès pou n te ka fè yon ti soti chak dimanch aprè lamès. Manmzèl te chofe anpil nan yon stil ki sibtil. Atis monchè, gade yon atis! Bon, m ap parye kò m avè w, gen yon pakèt rapè la k pa konn kisa k Teddy Fresh la paske yo pa konn istwa rap. Ou pa konprann? Se nan rap kreyòl wi yo mwens bay Master Dji respè. Kòm atis. Pandan se tan si rapè jodi a k ap fè kòb nan rap pa gen 2 nèg li ye non zanmi e Master Dji l rele wi. Mwen menm m ka di w sa. M te gen 14 an. Lè B.O.P, Trezò, pat ko, li pat ko, potko Masters non. B.O.P ki te nan Original Rap Staff, mennen m kot Master Dji nan Tropic FM. Lè sa pat ko gen CD, pat ko gen al chante nan gwo studio, se sou fil kasèt, y ap, se gwo kasèt 4-8 yo te rele yo, gon jan yo te rele yo. Lè w fè yon erè, e fil kasèt la yo koupe, yo koupe la yon tep pou yo kole l, pou yo mete l. Zanmi. Wa konprann? Pandansetan, te gen lòt militan ki te la deja, wi. Tankou si m di w Koupe Kloure se yon gwo rapè. Malè. Frè paran, rapè malè. Nou p ap bay fò, paske fò n aprann bay sa k te enpòtan nan tan l lan respè. Paske nan tan sa l te enpòtan, ou pa t la, ou p ap janm la. E nan tan pa w la w la. Poukisa pale nou de zansèt Desalin, Desalin? Nou wè l nan liv paske ou pa t la. Se nan tan pa w la w la. Men fò w respekte istwa. Si depi istwa a bay limyè l se yon verite, fò w respekte l. Paske nan fim lavi a, nan tan w ap shine nan, w ap wè e ou sèlman k ap fè l, men pa gen yon w ap fè, pa t gen yon moun ki te fè l deja. Menm si ou ta tande lèzòm di w yo fè limyè, yo fè limyè, patnè, Bondye te gentan fè solèy la. Watcha! Ou konprann? Bondye te gentan fè solèy la. Lèzòm fè avyon, bèl bagay. Men Bondye te gentan fè zwazo, zanmi. Lanati te gentan kreye bagay sa yo. Nou bezwen igo a pou nou travay mond igo a. Fò gon, nan mond igo a, tankou si w ka viv san dezi, paske dezi se yon pwazon li ye. Men nan mond egoyik la, nan mond fizik la, pou w gen yon bagay, fò w gen yon bon dezi pou li, fò w anvi l tout bon. E menm jan yon fanm, ou anvi fanm nan, fò w gen anvi pou li pou w ka konn kijan w pral sou li. E si w pral sou li tankou w pa ka genyen, ou deja chire. Ou pa ka pral sou yon fi ou tou konnen ou pa ka genyen, zanmi. Ebyen se sa m ap di nou nan rap la. Kijan w pral jistifye yon nèg ki pi fò nan rap? Sa enposib wi. Ou ka konn yon nèg ki fò anpil. Paske se chak tan gon nèg k ap vini. E sa pa fòseman di gon travay ki pou fèt pou rap la e nèg ki pi fò a k pou fè l. Nèg ki pi, nou wè nèg ki ka pi fò nan flo pou toujou fè rap la bèl, gon nèg fò l ka gen ide biznis, gon nèg kòmsi son ansanm, son package. Tan ou menm sa m pral fè nan pi fò nèg, ou pi fò pou ou, on sèl bagay m ap make sure m toujou fò, m toujou konn sa k top Adlerman, e pa ou menm ki pral di sa w panse de top Adlerman, sa e bagay ki nan tèt ou, mwen m konn sa k top Adlerman. Wa konprann? On sèl, m pa di m te la anvan tout moun, m ap toujou la apre tout moun, n ap la ansanm. Paske sa m fè a p ap efase, ou ka efase istwa Bob Marley zanmi. Al touye Michael Jackson non. Paske moun sa yo menm lè w pa tande pale de yo, gon lòt moun w ap gade, se yo k nan moun nan. Paske yo te pote yon bagay nan moun nan, nan sa moun nan ap fè jodi a. Ou pa konprann? Tankou m sonje lè m fè albòm Konsole. Watcha kraze m. Kilè pwoblèm mwen m pot pou tout vil ou mèt ale. Nèg konpa yo tou di Adlerman pa fè konpa. Ok. M pa gen pwoblèm avè yo. Mesye mèsi. M byen kontan n kontan Adlerman pa fè konpa men nou menm nou pa janm ka fè raga pa m nan ni rap mwen an. Si e konsa n vle fè l an fòkè, ok, Adlerman pa fè konpa. Adlerman ba nou kilè l pa fè konpa. Ok, li ba nou, li bon mizik tankou si yon jou m pa ta la w pa ta santi w byen, li pa fè konpa. Enben ok nou pa t fè plòtonnen. Ann kite l konsa, m pa gen zen avè nou non men m konn figi nou di anpil. Epi nèg rap yo di Top Adlerman pa fè rap. Mesye rap kreyòl yo figi yo di anpil. Paske Top Adlerman fon mizik ale la Tchiko, epi nan mizik la di w mete 14 jou nan semèn. Hein? Mwen renmen ou, hein? Nèg la di w Top Adlerman pa nan rap kreyòl. Nèg la Top Adlerman pot pou tout vil li pa nan rap kreyòl. Ou fou? Okontrè e fyète rap kreyòl mwen fè paske gen chèlbè nèg ap vin fè sou beat. Bon, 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 on bon, on nèg k ap chante a plòtonnen. Si kounye a nou ego, tande byen sa m di nou an wi. Nou nan mòd ego fizik la. M pa nan mwen menm vrèman mwen menm nan paske mwen menm nan pa bezwen sa men m ap di nou l. On nèg ki sot nan sa k ap fèt? Oh mezanmi m wè bagay yo dwòl. Fanm alèkile pa vle nèg ki sou de pye w. Epi pou l ap di w, Ne t'en fais pas même quand je dois partir pendant Nou p ap janm bay respè. E menm li menm ki te fè pa ranse avè m oke a. E figi di n ap fè mesye. Fò n pa ipokrit. Paske pi gwo enmi rap kreyòl se rapè. Si chak sa nou fè n ap kraze l, kijan n vle pou l bon? Menm si gen konpetisyon an Chin, tout chinwa ap batay pou Lachin wi. Si tout rapè te rap sou konpa, bon kounya n pa t gen pwoblèm menm non. Sa vle di n ka rap sou beat hip hop, nou ka rap sou twoubadou, epi n ka rap sou konpa, ki bò nèg yo ta pral bloke nou la? Bon e sa k fè nou lage m san makèt wi, si gen de twa nèg ki te moute sou beat konpa n fuck up beat la, at least nou ta fè plis pwogram ansanm, kèk moun ki bezwen ploge yo a vini, kisa ploge a s on espas pou kite pou di kibòd la ki kite konpa mache mezanmi. Poukisa Black Alex te moute sou mizik pa manyen fanm nan konsa mizik la fè mèvèy. E pa Black Alex sèlman ki te fè siksè a, Martelly se yon gwo atis tou, men se 2 fòs. Enben si King pa si tankou Samy B, m sonje kilè m ap tande Samy B retired, nan kisa Samy B retired la zanmi? Si Samy B ouvè je l, li di l ap pran beat yo, li mete yon seri de bass tankou A baz raga konpa l rantre l pran menm yon seri de ti feeling flè King Passy epi l ap fè tout sa l ap di a bon nèg konpa ap chante abandone sou beat konpa pou yo y ap fè kòb avè l epi li menm li pa ka fè l se manti y ap ba nou gen de bagay y ap di nou si n fè l li pa tandans se manti y ap ba nou wi lè Original Staff te fenk parèt premye kanaval nou fè nou melanje la rasin nou eksetera gon bann moun te di. Rasin e li pa rap yap pale bagay MC men lè King Passy vini li lage kibòd la atis tout moun te dakò menm rapè ki tap dil pa rap yo danse ou konprann se son verite son sèl kote ou gen pou pur se ak tèt ou Depi w konn kiyès ou ye, w ap tou konn kisa pou w pa fè. Ou pa konprann?